Vrèman. Yeah, so, ok. Bon, m di w, mwen menm, si w wè lè mwen te la, m te timid, m pa timid. Mwen, m se yon nèg ki dirèk. So, misye di m konsa, ou se mennaj li. So, lè m ap gade w, yon bèl timoun tankou w, m pa pou ki rezon se nèg sa ou oblije ap frekante. Vye Kisa l genyen? M konn sa w genyen wi, kòm yo di konsa, lanmou fè moun avèg, ou avèg. Apa banm di w bagay. M byen renmen l. Jan l ye la wi. Se pa aparans lan ki konte pou mwen, se jan moun nan trete m nan. Ou wè pou mwen, onèt ansanm avè w, ou wè misye li gen madanm. Li gen 2 timoun. E se sitou, aprè madanm nan ankò, li gen nenpòt 3, 4 fanm ankò. Mwen menm, m di w sa deja, m dirèk. Ou wè m vin la, m jis, tande, m jis vin la mwen pou m di w sa ke plas misye a m ta renmen genyen l. Paske m pa gen moun nan men m, tout sa w bezwen tou m ka jere w li. Li gen madanm, pitit, konbyen fanm deyò? Ya. Ok, so konbyen tan w gen avè l? Pa gen nenpòt 2 zan ansanm avèk li la. 2 zan avèk misye? Ya, wè. Kèt, misye, men, James lan ap fè mesye. Sa vle di pandan w gen madanm nan, 2 zan w gen avè l wi. Men misye fò. Sa w di m la li gen madanm? M serye vre wi. Mwen kwè se yon blag w ap fè wi. Ah ah. Ou wè jere pou m di w bagay, mwen menm m pa nan tout bagay sa yo. Mwen menm m vle fè l ansanm avè w. Èske w sou sa ou pa? Paske mwen m pa gen tan m pèdi. M jis wè ke ou nan fènwa, m vle mete w nan limyè. So, pou w te ka fè l li fò w ba l pawòl sa yo? Non, men jiskaprezan, m pa vin pou sa sèlman, men ou konnen, e gason m ye, e fouye bagay sa, ou tou konn kenbe yo ye. Sa w di? Jan m di w lan, ou pa bezwen enkyete w. Sa m pa t ka fè pou ou, m ka fè tout bagay sa yo pou ou. Dayè mwen, m se yon nèg, m travay di epi tou m gen anpil biznis. M gen machin. Jan m di w lan, mwen m se yon nèg ki dirèk tou. Ou sa w panse n ap fè sa? Ou sou sa? Oh, gade. Depi avan m te vin la, m te gentan sou sa. Gade yon zen. Ben nan bagay moun ka vin fè bèk atè non, m pa konn fè bèk atè non. Lè w wè misye vin la, l ap ba w like 30 minit, 45 minit. Depi lakay li, misye pran pwa. Se pa nèg ki jwe avèk pwa non frè m. Mwen m la mwen m natirèl la mwen m inèdtan 45 minit wi. E si m met pwa sou li la, w ap pran 3 zèdtan nan menm wi. M pa t sou sa men si w mande m, m ka vin sou sa. Pa nan bagay moun ka vin fè bèk atè la non. A ke m di w deja, m di w deja mwen m se yon nèg ki pwisan, inèdtan 45 minit. E si m pran pwa menm oubyen wòch lan, 3 zèdtan. Ou gen yo la? Bon. M ap mache pou sa men m gen youn nan bous mwen. Ebyen si w genyen l. Vin al ban m plezi. Depi m pran devan non. Eh, talè m bliye mande w. Ou gen prezèvatif? Pou kiyès? Sa w di konsa a? E fanm lari wi, fanm ki bouzen, fanm ki konn yon pakèt nèg. Ou met kapòt pou yo. Alò yon fanm tankou w byen kanpe konsa, nan m ta mete nan kapòt. Sa gaspiye gouyad. Ebyen ok, ann ale. Yeah. Gad. Gad. M sezi. Sa gen la? Tann mwen, e konsa w fèt oubyen ou pa ka dòk tann m konsa? Sa k fè w di sa? Ou voye pyè ki elikoptè k ap fè konsa wi. Zanmi, Bèj. Sa gen la? E konsa w te ye? 3 septanm Bèj, and ou still bezwen plis toujou? Oh, si w ka bay plis. E pa jodi a. Toujou t ap byen pase la. Si m monte konsa mwen menm, m t ap vini ni a pwa, ni a pwa. Ale, blue jeans. Oh, gad patnè m mesye. Oh. Ko, sa k gen la? Anfòm menm, kòman yo ye? Baby. Oh chéri. Ou vin bonè wi, sa k pase? Bon manmi, m konnen w pa vle pran medikaman w m vin la. Ah chéri, e pou sa w vin la? Al pa chita. Ou lakay ou baz pa chita oh. M konnen, m lakay mwen menm, m relax. Wi baby, rezon k fè m vini bonè e paske m konnen w pa vle pran medikaman yo, m vin la pou m make sure w pran yo. Ou pran yo deja? M pran yo, m pran yo. Ou konnen m pa ka pa pran yo papi. Ey, avan sa, eskize baz, paske ou konnen m te rele w? Wi. M t ap pase la papa, m te make sure ke m pa site sou madanm ou. Ou konprann? Ah, pa gen pwoblèm baz. Talè, talè, James. Medikaman. Bon, on fanm konsa, byen tranpe konsa pa medikaman, James. Sa w di m la baz? A vle di jan li a li malad? Yo, m ap pale a mennaj mwen. Kite m jere bagay m avèk mennaj mwen, cheri. Ou t al pran medikaman w nan CVS lan maten an? M pa pran maten an, papi. Ou konnen m pa ka kite yo. Ok, men. Ah, monchè, oh, pardon, m confuse tou. Kisa? Yo, sa w bezwen konnen menm? Non, men, non, non, nou twa la, ansanm, pa vre? Medikaman kisa? Medikaman kisa? Kisa l genyen? Ok, cheri, ban m met misye alèz. Li gen sida. Oh, shit!